Sèl bagay, moun k ap tande m oubyen moun k ap swiv nou sou ekran, pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Gon lè manman m ap kale m, m kouri al kache anba kabann nan. Manman m ap plede rele m. M fè kòmsi m sou galeri a, m reponn di men mwen sou galeri a wi. Se gwo deklarasyon w fè la wi. Gon lè m moute pye zaboka, m manje 2 melon. Yon jou dimanch mwen pral legliz. Mwen rale kostim mwen pou m mete. Sa vle di, pandan m rale kostim mwen pou m mete. Kounye a m pran chemiz lan m mete nan pye m. E pa nan betiz nèg sa pase moun. Epi m pran soulye a m mete sou mwen. M tèlman sadik, m jwenn ak pwofesè a nan wout la maten an m pral lekòl, m pa salye l non. E sa k te rete ata? Men kon l rive nan klas la li di tout moun resitasyon. M gentan al met ajenou nan pye pwofesè a. E sa fè ri men se vrèman malere. M fenk achte yon telefòn ki pa pran batri. Poukisa? Oh ou sezi bon poko menm konn anyen. Sa vle di telefòn nan sèvi a gaz. Papa m t ap kale m, li leve gawòt la pou li kale m, m di papa, m di, te gon lè m te yon moun ki te leve yon gawòt pou li te kale yon timoun. M te tèlman sezi poutèt sa, m te tou tonbe an kriz. Depi E pa nan betiz nèg sa pase moun. lè sa papa m pa janm kale m ankò. Mèt fon dezòd, sèlman li di m non pa fè sa ankò, li pa janm kale m.